ke n ap defann 2021, ke n ap defann 2022, men gen yon reyalite jodi a nou pa ka neglije l. Menm jan gen moun ki ap defann manda yo, menm jan gen moun k ap defann pòs yo, men jodi a, e pòs sa a, gen 100 moun, gen sou 100 moun n ap pase pou n pran l. Enterè sa a, gen sou 100 moun n ap pase pou n jwenn li, e san sa a, li pa lòt ke san pèp la, san pèp la, san pèp la, san pèp la k ap koule anba grangou, anba mizè. Mezanmi, an nou ini vwa nou pou ke nou rantre nan zòrèy dirijan yo. Bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd. Si semèn sa a, ou t achte yon ti mamit diri tèl pri, semèn pwochèn, ou oblije achte l yon lòt pri. Men ti rès la se pou pèp la, mezanmi. Sa k pou nou an ba nou l. Mesye le premye ministre, gade, di yon bagay. Si se yon lòd w ap pase, menm jan gade, nou, n ap panse sou bandi yo, n ap panse, ou konprann, pou n wè, m konprann, e sa, li bezwen. Men, kesyon manje a. Nou bezwen panse sou sa, nou bezwen panche sou li. Oh, mezanmi, sitiyasyon an mangonmen. Ayisyen wi, mezanmi. Ayisyen wi ki tonbe nan katchouboumbe sa. Ayisyen wi ki tonbe nan, m ta di nan salmanaza sa. Jodi a, men nou oblije ap kriye pou manje. Jodi a, nou oblije gade, ap fè figi nou fennen dè manje. Tandiske gen moun ki te travay, gen moun ki te sakrifye pou jodi a nou te kapab manje. Ah, mezanmi, li pa bon, li pa bon. Dirijan yo, bagay la pa bon. Dirijan yo, li pa bon. Mezanmi, donk prezidan, ankò yon fwa, donk n ap mande ou, gade, gen anpil arete ki sòti. Pèp la ap tann arete pa l la. Jodi a, n ap tann arete pa nou an ki pou di, nan arete sa a, se pa yon lis non k ap di entèl nome nan tèl pòs pou fè kisa nou pa konnen. Nou wè twòp arete prezidan, nou wè twòp arete ki sòti avèk, ou konprann, yon pleyad de non pou yon bann pòs, epi moun poko gen rezilta. Men jodi a, n ap chèche yon arete ladan l k ap di ke diri a, li desann, lwil la desann, e gade sik la, farin, lèt, spageti, yo desann, paske se la ti rès ki pou pèp la, se la pou arete pèp la sòti. Mesye le prezidan, pèp ayisyen an, nan ti rès ki pou li a, nou bezwen arete pa nou an. Anpil arete sòti deja, anpil arete sòti, se non yo nou wè, men nou pa wè aksyon yo. Kounye a nou bezwen arete pa nou an. Nan arete pa nou an, l ap di ke apati de jodi a, mamit diri a ap vann tèl pri, e se desann l ap desann. Nan arete pèp la, l ap di ke ti sak diri an, l ap vann tèl pri, e se desann l ap desann. Nan arete pa nou an, l ap di ti galon lwil la, l ap di galon lwil la, galon lwil la pral gen enpak sou ti glòs la, paske se ti glòs la, pèp la li menm l ap konsome, se ti mamit lan. Prezidan, ti rès la pou nou, nou bezwen, ti rès arete pa nou an, nou bezwen l. Gen anpil arete ki sòti deja, prezidan. Anpil arete sòti, nou wè yo, nou menm ki je nou pa fin twò bouche pase sa, nou wè yo, nou li yo, men ladan yo, se non ki toujou vini. Jodi a nou bezwen yon arete, se pa non k pou vini, men se wi ki pou vini, prezidan. Si m ta vle, konparezon an li pa byen chita non, men se pa nan sans nominal, paske non ki vini yo, non yo kòmsi non de pèsòn, men se de non ki pou vin di non, non! Non, pèp la pa gen dwa manje. Non, pèp la pa gen dwa gen kouran. Non, pèp la pa gen dwa, pitit pèp la pa gen dwa al lekòl. Non, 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 non. Men jodi a, prezidan, pèp la bezwen arete pa l la. Ti arete pa nou an, prezidan, ladan ni, n ap wè ke n ap ka manje omwen. An atandan ke gen lòt bagay ki vini, men nan ti arete pèp la, l ap di ke pèp la, l ap ka manje fwa sa. Nan arete pèp la, l ap di ke menm nan geto yo, bon, prezidan, gade, si w pran yon desizyon, gon arete k pou sòti la, gon arete k pou sòti la, men ou pa menm bezwen pral fè fòs non, menm nèg ak zam yo, yo ka depoze zam wi, prezidan. Paske anpil fwa mwen menm m konn tande yo, genyen ki di w konsa ke, ou konprann, yo oblije fè l paske se yo k lidè, se yo k lidè nan zòn nan. Antanke lidè kominote, fò yo bay pèp la manje. Ou konprann, sa vle di pwoblèm grangou a, fòk li rezoud. Anpil fwa gen de nèg ki oblije pran zam nan pou l ka manje li menm, pou l ka bay fanmi l manje, pou l bay zòn li, pou l jere blòk li. Prezidan, an nou rezoud pwoblèm lamanjay la, paske mezanmi, bagay la mangonmen la, prezidan. Non, mezanmi, nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Woo, fyèl nou ap pete. Souf nou ap koupe. Peyi a pa ka kontinye konsa. Mesye le prezidan, jodi a ankò yon fwa, n ap raple w ke pèp la bezwen w arete wi. Pèp la bezwen w arete. Gen arete ki sòti ki mande pou l ret lakay li. Men jodi a pèp la bezwen w arete tou ki pou pote manje a ba li. Wi prezidan, arete a sòti ki mande pèp la ret lakay li pou kovid 19 la pa touye l. Men pandan l lakay la prezidan, pèp la bezwen yon lòt arete ki pou di l, premye arete a te di w ret lakay ou, men nan arete sa jodi a, nou pote manje ba ou. Nan arete sa, nou pote manje a nan asyèt ou. Nan arete sa, ti pwoblèm ki ye a, nou rezoud li. Prezidan, nan arete sa w ap di gade, se derespektan pèp sa, pèp Desalin Christophe Pétion an, pèp sa ki te fè la crête à Pierrot a, pèp sa ki te fè gade Vètyè la, pèp sa gade ki bay ble e wouj sa, se son derespektan pou l ap soufri konsa. Son derespektan, ou konprann, pou l nan tout, pou l nan kalite grangou sa. Bon, men arete pa l la, arete pèp la ladann, l ap di gade, gade, nan arete pèp la l ap di ti bwat lèt la, l ap desann. Nan arete pèp la, l ap di kesyon pou 3 dlo pou 10 goud la, non, non, sa pa ka kontinye konsa, 3 ti sachè dlo pou 10 goud la, nan arete pèp la, a wi, la prezidan, pèp la ap di, oh yes, ti rès la se pou nou, kite nou jwi ti rès nou. Mezanmi, pataje, pataje, pataje emisyon sa, pataje live sa, se fason pa w pou kontribye, se fason pa w pou eksprime, paske gen anpil moun ki pran lari an deja, anpil vit machin kraze deja, anpil magazen piye deja, anpil moun mouri deja, anpil moun boule deja, anpil moun lapide deja, anpil moun gade derasine, dechouke, depatcha deja. Men jodi a, n ap fè vwa nou pase, n ap pale ak prezidan nou, e m si e sèten l ap konprann nou, m si e sèten l ap tande nou, paske li se moun. N ap pale avèk premyè dam nan, antanke fanm, antanke fanm ki konn tranche pitit, antanke fanm ki konn doulè pote pitit, antanke fanm ki konn sa k rele, amèn, bay pitit manje, enben jodi a, n ap pale avèk premyè dam nan pou l fon ti pale nan zòrèy ak prezidan pou l di, a, prepre, bagay la rèd deyò a vre wi. A wi. Jodi a, nou bezwen yon arete. Prezidan, nou bezwen yon arete. Arete sa a, se ladann ou pral pwouve tout bon vre ti rès la pou pèp la. Prezidan, arete sa a, se ladann ou pral pwouve, ou pral pwouve pèp la, se pa pale m t ap pale, se pa pawòl m t ap bay, se pa volonte ke m pa t genyen. Men, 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 men sa k pou ou a, e men kijan w ap jwenn li, non sèlman men kijan w ap jwenn li, men li. Paske m te sòti yon arete la, m di w ret lakay ou. E m di w si w pa ret lakay ou, ou gon 3000 goud ki pa pou ou. M di w si w pa ret lakay ou, gen 5 jou prizon w ap pran. M di w si w pa ret lakay ou, gen travo denterè jeneral ke w ap fè, ou konprann, pou mèri yo. Men kounye a, arete sa m sòti a, m konprann, pandan w lakay ou a, men manje. Pandan w lakay ou a, men mwayen pou bwè. Prezidan, e pa 3000 goud la, prezidan, m pa di l pa bon. Gen moun ki jwenn li, li bouchon tou. Men prezidan, lè n ap gade, gon pwovèb ki di, olye w monte m, olye w ban m yon pwason chak jou, pito w montre m peche. M santi prezidan, gade, si w kreye, ou konprann, gen de posiblite si w kreye, gen de aksè si w ba nou. An verite, gen bagay nou pa bezwen di w non. Dayè, prezidan, si w ap gade, w ap wè majorite pèp la, lè y ap pale de ou, ou konprann, se pwomès yo, wi, se repwòch sa a ou jwenn. Paske tout moun te wè ti David yo, ou konprann, e, bon, m pa di tout moun, paske toujou gen opozan, ou konprann, men anpil moun te wè, paske m ap raple m te gen yon videyo, kote yon gwoup moun ap di, m pa gen manman, m pa gen papa, sèl ti bannann nan m genyen, m pa gen manman, m pa gen papa, ban m ti bannann mwen. Prezidan, montre moun yo ke bannann nan pa kwoke nan gòj yo non. Montre yo vrèman, sa fè lontan, ou konprann, gen bagay petèt ou te kwense, men jodi a, pwouve nou, prezidan, pwouve nou ke ti rès la pou nou. Epi, m pa kwè pèp la gen pwoblèm avè w pase sa non, prezidan. Ou pa wè nou, se yon pèp ki cool ou genyen. Ti pwoblèm lamanjay la, mwen menm m ap gade, menm nèg geto yo, nèg ki gen gwo zam nan men yo, nèg yo pa osi, ou konprann, dèfwa m pa twouve nèg yo osi egzajere ke sa non. Ou konprann, se pa ke m ap defann oubyen m ap ankouraje de zak malonèt dèfwa, men kòmsi lè w tande y ap pale, ou konprann, ou wè se ankò kesyon manje a. Nèg la di w, li oblije fè tèl bagay, ou konprann, lè l pran l, lè bagay la rantre, li separe l bay pèp la. E pèp la, li pran l, paske bagay la rèd, prezidan. Donk, kounye a la, nèg sa a li menm, ou pral di konsa, ou bezwen elimine l. Bon, ou panse ke pèp la ka fè manifestasyon kont, ou konprann, nèg sa petèt ou ta di k ap teworize l oubyen k ap maltrete l la, paske se li l wè, se li k ba l manje, prezidan. Lè nèg sa pa la, li jis ap di kisa l ap fè, kisa l pral fè li menm. Paske se misye k ba l manje, se misye li wè, se misye k ap di l gade, fè sa, pa fè sa. Se misye ki aji an favè li. Ou konprann, prezidan? Donk, si ou pa rezoud pwoblèm sa, menm kon ta rive la ou blayi nèg yo, ou konprann, nan chak zòn, nan chak geto, ou pran zam nan, men gen lòt k ap vini.